Bonjou peyi m, bonjou drapo m. E jodi an, jodi 29 out lan, e mwen vle, mwen vle pale, mwen vle pale kòm sitwayen, mwen vle pale avèk Ariel Henry, mwen vle pale ak Frantz Elbé. Se yon sitwayen ayisyen ki vle pale avèk nou mesye, kòm ayisyen. Sa k ap pase Ayiti a tris, sa k ap pase lakay tris. Mesye Ariel Henry, si ou pa kapab, tire la reverans, pran konsyans, Mesye Ariel Henry, pran konsyans ou pa kapab, demisyone bay moun ki kapab fè travay la. Paske leta peye w. Leta pa peye w pou pa deside nan sans pou sove peyi a. Leta pa peye w pou kwaze bwa w pou wè pèp la ap soufri, pèp la ap mouri, pèp la ap viktim. Frantz Elbé, leta peye w pou sèvi, leta peye w o sèvis, pou mete w o sèvis la nasyon. Fè yon bagay pou soti kòm yon gran òm nan listwa. Peyi a ap soufri, pèp la bezwen sekirite. Ariel Henry, pèp la bezwen sekirite. Frantz Elbé, pèp la bezwen sekirite. Jeneral de lame, pèp la bezwen sekirite. Minis defans, m vle pale avè nou. Pèp la bezwen sekirite. Fè yon bagay, si nou pa kapab, demisyone. Li lè pou n soti kòm gran òm nan listwa. Gran òm de listwa, se yon nèg lè ou gon pòs, lè leta peye w pou fè yon pòs, ou pa kapab ou demisyone ladan l. Ou di mwens ou aji. Pèp la bezwen sekirite, peyi an vle viv. Ariel Henry, si w pa kapab demisyone frè m, paske sitiyasyon an tris, li lamantab. Kòman w santi w lè w kouche sou do pou w ap gade imaj Kanaran, pou w ap gade imaj Kafou Fèy, pou w ap gade imaj Matisan, pou w ap gade imaj Pòtoprens? Peyi an vle viv, pèp lan vle viv. Ba l yon chans Ariel Henry, ba l yon chans. Ayiti vle viv, Ayiti p ap mouri.